Bonswa e bonjou. Sa depan lè n ap tande mesaj sa a. E li gon bagay ki apèn pase la, sa k pase la monchè, m konnen y ap choke anpil moun, y ap fè anpil moun mal. Sa choke anpil. Men se konsa pou sa te pase. Se konsa pou sa te pase, sa pase konsa kòm yon egzanp pou sa k dèyè. Pou sa k dèyè, kòmsi di, pou yo pa jwe a santiman yon lòt. Pou yo pa jwe a konsyans yon lòt. Bon, pou m rive di sa m ap di a, jounen jodi a la, bon, sa a se kou pa l, bon, pi devan m konnen m ap tann kou pa m, ou konprann? E sa k rive jodi a la, se kòmsi di, se konsa pou sa te pase. Pou m di sa m ap di a, m konnen entènèt la, li pral cho la, WhatsApp pral cho, tout rezo sosyal la pral cho la. Malgre tout moun ap vin avè opinyon pa yo, paske yo pa konnen jan bagay la pase, ki jan bagay la kòmanse, ki jan l pase. Tout moun ap vin avè opinyon pa yo. Men, mwen menm, sa mwen menm, sa k pase nan relasyon mwen avè demwazèl la, se kòmsi di yon bagay, m pa di ke kòmsi di se yon bagay ke se maji l ye, sa pa ka maji. Sa kòmsi di yon moun, m te ka di se yon moun ki te vle pwofite w, ki vle pwofite w, sa pase konsa. Men, mwen m ap voye mesaj sa bay tout moun. Yon moun ke ou pa renmen yon moun, ou pa renmen yon moun, ou pa vle ke pou fè yon vi avè yon moun, pa manje lajan l. Premyè, moun nan te mèt ofri w milyon, pa itilize l. Paske pi devan, ka gen konsekans ladan pi devan. Paske ou menm, ou ka ke w ap itilize moun nan, moun nan menm menm gentan chame ansanm avè w, epi lè ke ou menm ou ta vle kòmsi di vire do ale a, y ap twò ta pou ou. Sa k vin pase mwen avè demwazèl la? Demwazèl la, e yon demwazèl m pa t rekonèt. Se yon zanmi m ki te fè m rekonèt li. E lè zanmi m nan fè m rekonèt li, m di, a, enben pa gen pwoblèm, m di m renmen l. Kote m di m renmen l lan, y ap di m pa gen pwoblèm, m ap antre l. Bap, Biden vin ouvri. Biden vin ouvri, m fè tout mwayen posib pou m antre manmzè. Pou m pa, kòmsi di pou m pa fè peche sou manmzè, sèl paspò a se manmzè te genyen. Pou m di nou, moun ki kòmsi di gen moun ki antre nan Biden ki pase pa Meksik pou ta di ki lajan w depanse. Sèl paspò a se manmzè te genyen. Epi sitou lè manmzè t ap vwayaje a, te jwenn anpil difikilte nan vwayaj li. Chak jou voye yon pakèt lajan ale, chak jou voye yon pakèt lajan ale, chak jou voye yon pakèt lajan ale. Pou manmzè antre la, fò m gaspiye plis ke 12 000 dola. Ou konprann? Plis ke 12 000 dola. Lè manmzè antre, manmzè kòmanse ban m ti move jan, ban m ti move jan. Li pa vle m kole avè l, li pa vle m bay, bò isi, gen de seri de bagay li pa vle m fè ansanm avè l, li toujou ap sere pou mwen. Se sa k toujou fè kont. Plis kont, se sa k toujou fè plis kont. Mwen avè manmzè. E nou pa janm ka fè yon semèn byen. E toujou konsa. Manmzè arive gen yon nèg sou mwen, m pa konnen. Apre, lè m vin konnen manmzè avè nèg la, manmzè li pa kache di li gen nèg la. Li di wi m gen nèg la. Li di nan boul figi w m gen l, kisa w fè? Monchè, m ka di w konsa, depi lè m konnen manmzè gen nèg la, m ap pase kòmsi te mwen 2 mwa, nou pase 2 mwa la, monchè, nou pa pase 2 mwa kòmsi alèz menm. Chak jou diskisyon. Mwen pa ka pale avè l, depi m fè pap m rive nan kay la, se yon manje ranje k rive nan kay la pou li. M estène nan kay la, yon pwoblèm li ye pou li. M pale nan kay la, yon pwoblèm li ye pou li. Yè, yè e dimanch la, manzè fè m yon travay anba kout dan. Li sasinen m nèt anba kout dan. Mwen t al travay, epi telefòn mwen te vin resèt nan maten, m al travay, epi m t al penyen. Epi mwen mande moun, kote m ap travay la, mwen mande moun yo 2 zèdtan pou m vin ranje telefòn nan. Paske ou konnen yon moun pa ka viv san telefòn. Yo di, men pa gen pwoblèm, al ranje telefòn nan. Epi pandan m fè pap konsa m rive lakay la, mwen wè l. Li wè m ap ouvè pòt la. Li di, oh, li di, Jean, e pa ou ki tan vini la? M di, ah wi, m vini pou m ranje telefòn nan. Pou m al ranje telefòn nan. La m di, oh, m di konsa, mwen ou ki tan vini tou? La li di, e wi, se yon sèl timoun m t ap penyen. Paske li te di e penyen l t ap al penyen. Kounye a la, mwen vini, mwen antre. Antre m antre, men m wè l fache. Depi l wè m nan, li fache. E, men chak jou dimanch, li toujou sot avè nèg la, al manje, al nan restoran, al manje, chak jou dimanch. Paske dimanch la dènyè ki te pase a, e mwen te vin kenbe yo, m te vin kenbe yo pandan yo te soti. E chak jou dimanch, li genlè, m pa konn si misye off chak jou dimanch, e chak jou dimanch yo toujou al manje. Kounye a la, mwen lakay la, li te gen manje la, m al chofe manje pou m manje. Antan m nan sal la, m ap manje konsa, m tande l ap pale avè manman l, apre li fin pale a manman l, li genlè, m pa konn si te misye k rele l ou li menm k rele misye. M tande yo ap pale. Kote yo ap pale a, mwen, epi li kouvri tèt li nèt avè dra. Mwen mache ti piti, ti piti, ti piti, m al kanpe devan kabann nan. M tande tout sa yo di. Misye di, eben, si misye la, nou p ap soti ankò la. Li di, non, bon, misye la. M di, m pa konn sa misye vin fè la, lè maten sa, non. Epi yo ap pale, yo ap pale, di koze bagay sa yo. Apre li fin pale, m top, m pran telefòn nan nan men l. M di, a kiyès ou t ap pale la? Kounye a, m kenbe telefòn nan avè yon men, li men y ap goumen, m kenbe avè yon lòt men, y ap goumen avè m. Gade, li manje ponyèt la nèt anba kout dan. Li tchake ponyèt mwen nèt anba kout dan, kout boutèy nan tèt, kout pafen, li kraze 2 pafen nan do m. M pa di l anyen. E apre, m al nan telefòn sa a, pa de bagay m pa jwenn, foto, foto koukoun, foto toutouni, pil pakèt de seri de foto m wè. Li men y ap goumen ansanm avè m, mwen m ap pase ba yo avè yon men, epi mwen m ap goumen avè l avè yon men. M ap pouche l lòt bò avè yon men. Pa de bagay mwen pa wè sou telefòn sa a, oke. M vini m pa fè l anyen, m ba li telefòn li. M ale travay. Lè m vini, e li te chita nan sal la, sou kanape a, yon sèl li wè m vini an, li ale nan kizin nan, li al gade TikTok. Kote al gad TikTok nan kizin nan, m wè li la. Mwen chita nan sal la. M t ap ranje e bagay telefòn nan. Apre li vini sou kanape a pou l dòmi. La m di, Jadeline, m di konsa, ou pa ka konsa. Ou menm k fè m pou m ta fache, m pa fache e ou menm k gentan moutre w pi fache ke mwen menm. Li kipe men, li pouse men lòt bò, li kipe bò mwen. La m di, enben, a kiyès w ap pale a? A yon chen m ap pale a, bon m ap pale avè w, ou voye m lòt bò. Li pa okipe m menm. La m di Jadeline avè w ap pale. Ay fè yon kout san li leve. Kote li leve a, li gentan ap pran valiz li, sanble valiz li, sanble bagay li, pou li ale, pou li al jwenn nèg la. Li gentan rele nèg la, li di nèg la konsa pou nèg la vin chèche li. Nèg la kanpe deyò a avè machin li ap chèche l, ap vin chèche l. M di jodi a ou pa pale non. M gon videyo, m te fè yon videyo, n ap wè videyo sa. M di nou pa pale non. M kanpe nan papòt la la, m di ou pa pale jodi a non. M di kòman ou pa pale a? Ou pa pale non. Men apre sa, manmzè te vini, manmzè te ban m yon kalòt. Li ban m yon kalòt, apre li ban m kalòt la, m pran telefòn mwen pou m fè videyo. Apre kalòt la. E kote m kanpe a, m di, ou pa pale non, li pran yon bagay la, li voye l sou mwen, pow nan figi. Kote l pete, li voye l sou mwen, li voye l nan figi m nan, mwen top, mwen plonje, m plonje, m plonje sou li. Kote m plonje sou li a, m kenbe l. Kote m kenbe l la, li sasinen m nèt anba kout dan. Kounye a la, goumen, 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 men kijan sa fini. Men kijan sa fini. Mwen menm, sa k pase la, m konnen se yon egzanp y ap ye pou sa k dèyè yo. Si w pa renmen yon nèg, ou pa vle yon nèg, pa itilize l. Paske mwen menm, mwen ka di w, pou w soti, te mwen, m gen 1 an, m pa janm reyalize anyen. Se li menm tout ti kòb mwen fè, se li menm mwen bay, ata tè, ata tè m voye achte nan peyi l pou li, pou sa alèz. Ata kay m voye achte nan peyi pou li, pou sa alèz. Men li pa vle wè m. Lè w pa renmen yon moun, pa itilize moun nan. Depi w konnen w pa renmen yon moun, pa itilize moun nan. Pa manje, pa manje kòb li depi w pa renmen moun nan. Sa a tounen yon egzanp pou tout jèn fi ki ret dèyè. M konnen mwen menm m pral bwè prizon, m pral manje prizon, men sa k dèyè yo, m konnen se yon egzanp y ap ye. Sa p ap pase ankò.